Toujou nan ayewopò entènasyonal, kote n ap swiv an dirèk arive 2 chèf deta yo ki soti nan depatman Latibonit lan, kote prezidan ekwatoryen an sot inogire plizyè pwojè e sòlda ekwatoryen yo ki fè pati minustah te reyalize. Ebyen, kounye a, prezidan Michel Martelly avèk prezidan ekwatoryen an, ebyen, 2 chèf deta sa yo, yo aktyèlman la, yo sou pis lan. E y ap pale, fò nou di, a tout delegasyon ki te akonpanye 2 chèf deta yo, yo sou pis ayewopò a, y ap fè konvèsasyon, y ap konvèse. Alò, de tout fason, avyon ki te mennen prezidan an ap chofe pou prezantman. Alò, nou poko konnen si kounye a la, prezidan Ekwatè a, si li ap pran avyon kounye a pou l ale. Sepandan, tou lè 2 chèf deta a, tou lè 2 chèf deta yo, yo sou pis lan, y ap avanse, san dout, yo kapab ale nan salon diplomatik lan. Alò, nou poko kapab bay plis detay sou enfòmasyon yo. Ebyen, jan w ap swiv la sou petit ekran an, prezidan Michel Martelly avèk prezidan ekwatoryen an, e san dout ki prale mete fen nan vizit li, yon vizit ki dire kèlke zè, e li te vin fè nan peyi Dayiti. Prezidan Delgado ak prezidan Michel Martelly te rann yo nan depatman Latibonit pou te al inogire plizyè pwojè enfrastrikti sòlda ekwatoryen yo ki nan minustah reyalize. Fò n di ke gen wout pon, e prezidan Martelly remèsye prezidan ekwatoryen an pou jès sa a. Prezidan Martelly nan okazyon an, li plede an favè kontinite avèk ranfòsman de koperasyon 2 peyi yo. E pou kounye a la, wi, ok, dènye enfòmasyon ke nou genyen, sanble ke prezidan ekwatoryen an, li pral pran wout ansanm avèk chèf deta peyi Dayiti an, prezidan Michel Martelly, pral pran wout vè Palè Nasyonal. Ebyen, e vwala, jan n ap gade la a, ebyen, prezidan deja monte machin nan, e kòtèj lan ap prepare la pou li demare. Ebyen, san dout, pral gen dòt aktivite, se petèt o nivo Palè Nasyonal, men pou kounye a la, kòtèj lan deja pare pou l pati vè Palè Nasyonal. Ebyen, studio, m kwè nou di tout sa pou n te di.